Chè konsitwayen, jodi a 7 fevriye 2025, yon dat ki make nou nan istwa nou kòm pèp. Se poutèt sa, Fokis, Fòs Sitwayèn pou Linite e la Solidarite kontan prezan avèk nou. Nou salye nou e swete nou byenvini nou tout ki fè deplasman. Nou pati de Plèn di Nò, paske Plèn di Nò, se la nou twouve nou dabò. Plèn di Nò nan istwa Dayiti, se la nou twouve Bwa Kayiman, kote nou te fè seremoni kongrè de Bwa Kayiman. Nou te voye yon siyal trè fò pou nou te di n ap mete yon fen a sistèm esklavajis la. Men nou konprann tou, nou pa kapab travay pou pwosperite, nou pa kapab genyen devlòpman san nou pa angaje nou nan politik. Paske yon bon devlòpman, li nesesite yon politik piblik ki adekwa. E nou menm jèn nan kominote a, li enpòtan pou nou kapab pozisyone nou, pou nou kapab oryante pwosesis sa. Nou konprann eta de dwa tou mache avèk de bon aksyon. Ou pa ka pale de eta de dwa, ou pale de demokrasi, an menm tan pa gen yon ansanm de aksyon sosyal konkrè ki poze pou moun yo kapab jwi vrèman dwa fondamantal, dwa grandèt yo. Se nan sans sa a, nou deside met tèt nou ansanm pou nou avanse nan yon liy de solidarite, pou nou kapab divòse ak tout pratik malonèt ki pèmèt nou rive la jounen jodi a. De 1987 a jodi a, 7 fevriye 2025, nou gen yon lòd demokratik ki bani, kote ke eta de dwa li menm li efondre e tout moun ozabwa. Nou konprann, atravè solidarite, nou kapab men nan men rive gen yon Ayiti ki miyò e nou kapab poze vrè baz pou nou kapab respekte dwa fondamantal tout moun, tout popilasyon an, timoun tankou granmoun, jèn, vye, fanm tankou gason. Nou konprann dwa se yon privilèj, se yon obligasyon ke Leta li menm li gen anvè sitwayen yo tou. Men sitwayen yo menm tou yo gen devwa ke yo dwe akonpli anvè tèt yo, anvè kominote a e anvè Leta. Se poutèt sa Fokis, Fòs Sitwayèn pou Linite e la Solidarite, deside angaje yon ansanm daksyon pou kapab ede kominote a, ede jèn yo, tout moun alawonnbadè konprann enpòtans ke yo genyen nan enplikasyon politik yo, enpòtans pou yo kapab konnen dwa yo avèk devwa yo e enplike yo nan yon pwosesis kote ke an menm tan y ap revandike pou dwa yo tou, men yo konnen devwa yo kòm sitwayen e yo kapab sansibilize sou pwen sa. Nou kwè li rive nan moman pou tout kouch, tout moun, kèlkeswa diferans sèks, ras, klas, met tèt ansanm pou nou kapab kwape fenomèn banditis, ensekirite k ap taye banda, pou nou kapab renouvle angajman nou pou nou soti peyi a nan soudevlòpman ki fè nou tout mal anpil, ki fè anpil deriv nan kominote a. Sa pa rive posib san nou pa rele chalbare dèyè do klas politik tradisyonèl kòwonpi sa tou ki chita ap fè maryaj avèk bandi, ap fè konplisite avèk tout moun ki nan aktivite louch, aktivite ilisit, e sa yo pa san konsekans nan sitiyasyon ke nou ye la. Vwala, se angajman sa ke Fokis li menm li pran. Nou renouvle jodi 7 fevriye a anvè nasyon an, anvè moun Plèn di Nò, anvè tout Ayisyen isi e nan kominote entènasyonal la. Mèsi bokou. Bonswa, e medam, mesye, e chak konsitwayen, konsitwayèn ki prezan aprèmidi a. E se yon onè li ye pou mwen e yon gran responsablite pou m pale jodi a nan non yon jèn òganizasyon ki se Fokis, e ki angaje l nan transfòmasyon kominote kote n ap viv la. Nou vle ke chak jèn ki nan komin nan devni de aktè kle nan sa nou rele lavi piblik la. E Ayiti nan moman an bezwen sa, Ayiti bezwen patisipasyon chak jèn, jan Reynaldo sot di l la, se angajman nou, se solidarite nou genyen antre nou ki ap fè ke nou antanke jèn ki nan komin nan, nou pote yon nouvo nan sa n ap fè kòm aktivite sosyo politik ki nan komin nan. Jodi a se yon dat ki senbolik nan istwa Ayiti e kòm pèp, se yon dat ki make e demokrasi e ayisyèn nan. Pou Fokis, li twouve l nesesè, li twouve l enpòtan pou ke li ba l yon konferans de près. Jan kamarad Bernardo sot relate l la, tout aktivite ke n ap gen pou nou fè e nan nivo kominal, nan nivo depatmantal alavni e sou le plan nasyonal, Fokis toujou rete kwè nan kolaborasyon e nan e solidarite, nan travay ansanm avèk lòt òganizasyon yo. Se pou sa jodi a, nou voye yon gwo kout chapo bay tout lòt òganizasyon ki kwè nan demokrasi patisipativ, ki kwè nan travay ansanm avèk lajenès nan sou sa ki gen e pwen avèk edikasyon a la sitwayènte e nou toujou tou prè pou nou kolabore epi travay ansanm avèk e laprès paske nou konnen nan sistèm demokratik yo laprès se yon gwo zouti nan transfòmasyon e enfòmasyon epi nan edikasyon. Pou sa, konferans de près jodi a, nou ouvè a la près epi disponib a chak medya ki la, ke l te medya an liy.